Pèp ayisyen, kòman nou ye? M konnen nou fatige nan goumen nan lari. M konnen tout chatiman, kalamite e pwoblèm n ap andire nan peyi sa. Men, m kapab di nou sa, si nou bezwen pou nèg a zam ede nou nan lit ke n ap mennen an, e pa lit m wè nèg ap vin manifeste kote Digicel avè Marriott ap bay konbyen milyon dola pou lari debloke non, e pa revolisyon sa n bezwen non. Men kounya n ap konprann, kounya nou pral konprann ke peyi sa li menm se yon peyi nèg yo anglouti ki pou fini. Lafen di mond poko rive men nèg yo fè lafen nou. E nou menm ka zam nan men jounen jodi a la, nou menm ka zam nan men jounen jodi a la nou pa ka fè anyen pou pèp la paske yo met zam nan men nou pou nou kontinye tiye pèp la, pou nou toujou kontinye maspinen pèp la. Ebyen mwen m ap di nou sa jodi a. E sa k fè m ka fè ti pale sa ansanm avèk nou pou m eklèsi nou de kèk bagay paske jeneral la pa la. E si nou wè m bouche figi m tou, piga nou fè vye kòmantè sou sa paske nou konnen sa m ap di yo la pral tèlman enpòtan depi nèg yo wè figi m y ap fè touye m nan baz la. M oblije m pa kapab fè, m pa ka fè sa. E tande m byen, m ap eklèsi nou sou yon bagay si nou vle n a konprann pèp ayisyen an jeneral. E pataje videyo sa nan tout peyi a pou mwen silvouplè paske sa se yon mesaj m ap voye ak sa m tande e sa nou jwenn. Paske mwen menm tout kenbe zam nan men m ta renmen viv alèz tou nan peyi a. Tande byen. Chak jou Bondye mete milat yo ap krache sou fyète nou. Chak jou Bondye mete milat yo ap kreye de posiblite pou yo fè nou envivableman. Mwen menm jodi a la m vin eklèsi nou sou kèk bagay. Eske nou te konnen pou Ayiti jwenn chans li se yon lòt endepandans pou nou pran? Se yon lòt Desalin pou yo kreye, pou nou kreye? Ebyen meyè fason pou nou fè sa, m pral ba nou kòman pou nou fè sa. Men sa nèg yo pè. Nèg yo pè pèp. Kijan fè lè pèp la pran lari, nèg yo rele pèp agoch adwat ap bay pay monnen pou tout moun antre lakay yo? Enben m ap di nou sa. M konnen pèp grangou pa ka mennen yon lit. Men nou se ansyen desandan Desalin ke nou menm si nou vle, nou ka mennen peyi nou jan l te ye deja a, nan lane ki te pase yo m potko fèt yo. Jounen jodi antanke jèn gason, fyète m se yon zam nan men m pou m ap tiye twòp pwòp frè m. Kòman nou konprann bagay sa? Enben m ap di nou sa jodi a. Pou nou jwenn solisyon avèk peyi sa, se yon lòt endepandans pou nou pran. E endepandans sa kòman pou l ye? Tout 9 depatman yo ap antre nan Pòtoprens pou n pase pran nèg a zam nan men yo. Dayè, pa gen nèg ka zam, pa gen klan bandi ka zam nan men l la ki ka fouti di li pral goumen avèk yon pèp. Jamè w pa kapab. Fòk tout depatman, tout 9 depatman yo antre nan Pòtoprens, pase pran nèg bandi yo, ann al dechouke malfektè sa yo. Sinon nou p ap janm viv byen. Si nou vle kwè m, kwè m. E pataje videyo sa tout kote nan tout peyi a. Menm ke endividi yo wè l, lè sa kè yo a manyen sote, e nou menm n ap mache pran yo. E pa bagay malere pou n al kraze. E pa bagay moun ki pa nan anyen avè nou pou n al kraze. Nou konn kiyès k ap fè peyi a bi a. N ap mache al pran yo kote yo dòmi, kote madanm yo ak pitit yo demere, e la pou n ale. André Michel sipoze mouri sou plas. Imedyatman m ap pale avè w la la, André Michel sipoze mouri rapidman. Paske misye se youn nan koz ki met peyi a nan sa l ye la. Paske li te di depi Jovenel mouri, peyi a pral jwenn endepandans li. Kot endepandans lan? Kot endepandans peyi a? Enben mwen, mwen di nou sa pèp ayisyen, si nou vle kwè m, kwè m. Si nou pa pran on lòt endepandans, paske jounen jodi a la, men poukisa m fè videyo sa, m santi m nève pou Desalin, antanke on papa nasyon ki goumen, ki ba nou libète avèk lòt 4 ewo yo, jounen jodi a la, pou yo peye on, pou milat yo peye on vakabon al vide fatra devan papa Desalin. Èske nou dakò bagay sa nou menm pèp ayisyen? Èske nou pa wè de jou an jou, milat ap montre nou ke nou pa anyen? Ke yo pè, yo pase tout fyète nou anba tè. Yo pase tout fyète nou anba pye. Èske nou menm pèp ayisyen, èske n ap dakò pou n viv nan yon sitiyasyon parèy konsa? Hum? On kesyon m poze nou. Kòman nou pral, n ap fè viv nan yon sitiyasyon konsa pou milat peye yon endividi al vide fatra, hum, anba pye, sou tèt papa nasyon an? Kòman nou menm n ap dakò sa nou menm pèp ayisyen? Hum? Tout dyaspora yo, tout moun k ap viv nan peyi aleksteryè yo, mwen menm mwen di nou sa, Jounen jodi a, m konnen m pral mouri avèk yon zam nan men m paske milat yo pa kanalize m pou m viv yon lòt jan. Se zam yo ban m pou m viv, m ap reziyen m, m ap mouri a zam nan nan men m. Men si gon lòt revolisyon k fèt, m panse, demen si Dye ve, m ka viv a madanm mwen, pitit mwen. Men kote m ye la avèk vye zam sa nan men m la, m konnen m kondane pou m mouri. E m priye nou an gras, si nou pa fè yon lòt endepandans, si tout 9 depatman an nan peyi a pa ka antre nan Pòtoprens pou kraze brize depi se bagay gran nèg gen nan peyi a. Paske m ap di nou sa jodi a, n pa t konn sa, peyi nou an pa gen gran nèg, peyi nou an gen malfektè komèsan. E mwen k di nou sa. E mwen k di nou sa. E jounen jodi a la mwen, m konnen nou p ap vle konprann mwen. M konnen gen anpil nan nou k pral di a misye sesi l sela. E m pa ka fè videyo a pi long paske si jeneral la tande m ap dekòtike jan de bagay sa yo, yo ka voye vin tire m nan baz la. E sa k fè w wè se yon ti kote m pase, jis pa dèyè nan yon vye kay, m vin eklèsi nou sou kèk bagay. Si nou vle n a konprann. Ok si nou vle na konprann. Antouka pèp ayisyen si nou pa fon lòt endepandans nou pa dechouke depi se milat ki nan peyi sa kap fè peyi sa mal la nou pap janm anyen nan vi nou ou te mèt te nan dyaspora ou pap janm anyen nan vi w e mwen k di w sa si w vle kwè m kwè m si w vle kwè m kwè m si w pa vle kwè m ann rete gade kòman peyi sa ap fini nan men nou an tife pou wè. Paske depi se jèn gason k nan geto, mwen menm, m gen lòt bagay m te ka fè. Nèg envite m nan reyinyon ban m zam. Ou pral di m te ka di m pa m p ap pran l. Men w pa konnen ki presyon m jwenn ki fè jounen jodi a la m anvi sòti tèt mwen nan sa, men kòman m pral fè sòti? Kòman m pral fè sòti? Si se pa pèp la ki pou fè yon endepandans, ki pou pase pran tout nèg a zam nan men yo, pou n al dechouke vakabon sa yo la a. Se yo k gen makèt, se yo k vann fè, se yo k vann siman, se yo k vann diri. Se yo k gen depo diri k ap moute manje tout jounen pou rann pèp la envivab nan peyi a. Nou p ap janm jwenn yon solisyon avèk malpwòpte sa yo. Enben m di nou sa jodi a, si nou vle n a konprann. M pa ka di plis pawòl, m eklèsi nou, e si gon lòt videyo m a fè, ou konnen m pa ka fè l toutan, e paske jeneral la pa la, l al nan yon misyon m oblije m fè sa. Si n vle n a konprann avèk peyi a. Si n vle n a konprann.